Akoudayi. Vila, vila. Men mouda fach mwen. Akoudayi. Lè bouda chate kò l chita atè. Papa Loko se wa kite m ale. Ou se papiyon a pote nouvèl ba yo. M te konn tande yo wi lè m te Ayiti. Ya! Bonjou fanatik oswa bonswa. Muy buenos días o buenas tardes, good morning or good afternoon. Bonjou, bonsoir. Sa depan de kilè ou pral gade videyo sa. Alò, depi nan entwo e videyo a, ou te gentan wè de kisa nou pral pale. Alò, m vin avèk yon videyo la pou ou, kote ki genyen yon ougan ki pase sou yon show televize nan peyi a, ki fè konnen aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, aprè 3 jou aprè fineray la, prezidan an pwal chèche jistis li avè kadav la ou kèlko, oswa zonbi, bon m pa konnen. Men, jis avan ke nou al pale de videyo sa, m pwal fè nou konprann yon bagay. Nan chak peyi sou latè, chak pèp gen kilti pa yo. Nou menm an Ayiti nou gen vodou an ki se kilti pa nou, kit ou vle l kit ou pa vle l, depi se Ayisyen w ye, ou fèt an Ayiti, ou gen vodou an nan san w. Dakò? Ou gen vodou an nan san w. Menm si w te di w pè, ou te di w te evèk, ou te di w te pastè, ougan, ou te di w se kretyen nan evanjelik, ou gen vodou an nan san w, tande. Pa inyore sa. Alò, men, gen yon bagay, dèfwa, se pa kilti yo ki pa bon. Se pa vodou a k pa bon. Sa k pa, sa w konnen k pa bon, se pèp la, se lòm ki pa bon menm, se Ayisyen k pa bon menm. Se pa sèl ann Ayiti, yon pakèt lòt peyi tou ki genyen yon kilti, avèk kilti sa yo genyen an, yo itilize l nan yon fason yo fè moun mal. Ou konprann? Ann Ayiti, yo tiye timoun, yo tiye jèn gason, yo bay moun batri, yo tiye moun, leve moun, fè moun tounen bèf, fè moun tounen kochon. Alò se yon bagay nou pa kapab konprann. E men de menm tou, avèk menm bagay sa yo yo fè nan vodou an, y ap fè moun mal, ebyen genyen tou yon pakèt moun ki fè moun dibyen avèk vodou sa. M sonje lè m te nan premye ane nan inivèsite a, m te gen yon kou ki rele Gestion Intercultural del Territorio. Sa vle di jesyon entèkiltirèl du territoire. Alò, kisa? Pou m fè w konprann, m konnen m ap viv la. Gwatemala genyen 4 kilti. Genyen Maya, se li m wè yo plis itilize isit la. Nan Maya, yo gen yon fo, gen seremoni yo fè, yo rele seremoni Maya. Yo fè l menm jan avèk seremoni vodou. Alò, seremoni vodou ki fèt ann Ayiti. E m pa konnen, m pa janm poze kesyon pou m konnen. Èske yo fè moun mal ansanm avèk seremoni sa a, avèk kilti sa a? Paske m konnen ann Ayiti, nan vodou an, nèg yo, nèg ki sèvi lwa, nèg ki gen ti jan bagay, yo fè yon pakèt bagay ki pa bon, ki fè moun gen dlo nan zye nan sosyete a. Alò, m pa konn Gwatemala. Gwatemala, m kwè l genyen 4 kilti. M kwè l genyen Maya, Galifuna, Ladina, Chinga. Alò, pa bliye nou menm ann Ayiti, nou se desandan Lafrik. Ann Afrik tou, genyen vodou tou. Nèg yo fè anpil bagay ansanm avèk kilti sa a. Gen moun ki fè moun dibyen, gen moun tou yo fè moun mal anpil, fè mete dlo nan zye moun ansanm avèk kilti sa a. Alò, m vle fè nou konprann se pa kilti a k pa bon. Nan yon pèp, nan yon peyi, nan yon sosyete, lè gen yon kilti, se pa kilti a k pa bon. Se lòm nan k pa bon. Menm jan nou menm ann Ayiti, nou gen vodou an, alò se pa vodou an k pa bon. Nou tout Ayisyen, nou gen vodou an nan san nou. Petèt yon moun ou ka pa vodouyizan, men nou gen vodou an nan san nou. Nou gen vodou an nan san nou. Depi w fèt ann Ayiti, ou konnen w te fèt ann Ayiti, se Ayisyen w ye, Ou fèt sou sòl la. Nou fèt sou yon sòl mistik. Nou fèt sou yon sòl vodou. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, ou te mèt pè pap. Ou gen vodou an nan san w. Vodou an e pa paske l pa bon. Se moun k ap itilize yo a. Ayisyen k ap itilize l la, kijan w itilize l? Se kilti pa w li ye, kijan w itilize l? Èske w itilize l pou fè moun di byen? Èske w itilize l tou pou fè moun mal? Alò, m pral envite w wè, tande tou, yon ougan k ap pale aprè 3 jou fineray prezidan de la repiblik, li pral jwenn jistis li. Alò, m pa konn si se zonbi a, m pa konnen tou. Si se kò a, e de menm tou misye bay yon pakèt resèt, li bay medam yo yon pakèt resèt pou mesye yo k ap ba yo blòf la, k ap pase yo nan farin nan, li bay moun k ap fè biznis yo yon pakèt resèt pou moun k ap rale lajan w. Nan menm videyo sa a, ou pral wè. De tout fason, m ap envite w gade videyo sa a. Mwen menm, yon jou tou, m ap viv nan yon lòt peyi, m ap viv nan mitan yon lòt pèp, nan yon lòt kilti. M ta renmen patisipe nan yon seremoni vodou, non, oswa yon seremoni maya nan popilasyon kote m ap viv la. M vle patisipe ladan l, m ap fè videyo pou m lage sou chanèl la. Paske mwen menm an Ayiti, m pa patisipe nan vodou. Petèt m gen krentif. E pa petèt non, m gen krentif menm. Men la, m wè, se kounye a m vin konprann reyalite a. M vin konprann reyalite a. De tout fason, m ap envite w gade videyo sa a, epi w a ban m repons. Men Gracia Delva di sa wi. Gracia Delva di se pa balon an se Ronaldo. Se pa mikwo a se Gracia. Se pa batri a se Richie kap teke l konsa. E menm jan tou se pa vodou an, se moun ki itilize vodou an. Alò, mwen ap envite w gade, tande Ti Ougan kareman! Menm dòmi m ap dòmi k toujou la. Men ou pa reponn kesyon m nan. Non. Kesyon nan, e pa reponn m pa reponn li non. E se ke espri yo merite valè tou. Non m ap pale w de revanj lan. Ok. E daprè mwen, tout moun nèt, men yo te tranpe, yo mèt tann. Paske yo di, sa w fè w ap peye l kanmenm. Donk, ou detwi prezidan an mal jodi a, ou mèt tann sa k ap vini an. Paske pral gon kouri. Trè byento, e pral gon kouri e peyi a l ap chavire tèt anba. Paske prezidan tonbe sou ane 2021, ane Uriel, Uriel p ap gad sa nan je. Uriel, e sou ki vibrasyon li ye? E m panse ke se fòs espri k ap kòmande ane sa menm. Sou ki vibrasyon li ye? Sou ki sa li ye? M pa tèlman konprann. Eske li se dife, li se dlo, ki sa li ye? Ki eleman li ye? Epi sou ki chif li ye? Eleman lè. Ah, ok. Ok, lè. Ok. Uriel se yon fanm? Yon gason. Espri anj sa yo pa ni fanm ni gason. Anj oubyen arkanj? Akanj, anj, menm. Akanj Gabriyèl, Akanj Iriyèl. Toujou menm. Menm jan di Janj Gabriyèl. Ok. Men kouri sa a, se, paske m wè nou tounen anpil pwofèt malè, moman yo la a, m poko janm tande anyen ki pozitif sou Ayiti. Bon, pou pwofèt yo, m panse ke se oungan yo, manbo yo, sèvitè yo, ki pou met ansanm pou fè nèg sa yo bay zòrèy moun yon ti lapè wi. Nèg sa yo se nèg m panse ke k ap pran nan men lòt oungan ki pral chache espri pou vin pwofetize. W ap pale de dam ki te vin a pwofesi a oubyen de kisa w ap pale? De kiyès? M ap pale de tout moun nèt. Ou pa retire pyès moun? Non, pase jan Labib la di l la, nou te atann nou t ap jwenn yo. Ok. Ok? On pakèt fo pwofèt. Ann pale de kouri ou di ki pral genyen an. Kijan w eksplike sa? Apre lanmò prezidan. Men li gentan mouri, nou apre lanmò a. Apre antèman prezidan. Ok? Gen yon deadline? Apre antèman prezidan, m panse ke tout moun nèt ki tranpe men yo, e pa lajistis k ap bay prezidan an jistis. Kiyès k ap ba li l? E m panse ke l ap jwenn li. L ap jwenn li nan ki sans li pral jwenn li? Moun yo ki tranpe men yo a pral pran prizon oubyen y ap, kòman sa ap ye? Bon, prizon pa gen prizon pou yo paske se otorite ak otorite. Ok. Ok? Se otorite ak otorite, otorite pa met kòd nan kou otorite. Donk ou pale de yon jistis divin. Ya. Fòs espri lanati a li menm pral jije pou li. Donk ou di peyi a pral tèt anba. Peyi a pral tèt anba. Kòman l ap tèt anba? Lanmò sou lanmò. Moun ki pral mouri? Wi. Èske se inosan k pral mouri Non. oubyen? Men prèske menm moun ki te tranpe men yo nan lanmò prezidan an. Lanmò yo ap soti nan kiyès? Lanmò yo ap vini kòman? Kijan w wè lanmò yo? Ok. An gwo m kapab di, e prezidan menm ki pral bay tèt li jistis. E li k pral mache pran tout moun men yo te tranpe a. Ok. Ok, li pral mache pran tout moun men yo te tranpe a. Kòman prezidan an mouri? Li mouri. Kòman fè se li? Y ap voye l al fè jistis li. Ki y ap? Ki y ap? Non, non, si w ap pale, fò w pale. Si w ap pale, fò w pale. Lè w ap fè m poze yon bann kesyon m pa t sipoze poze. Ki y ap? Bon, m panse ke Martine Moïse pa yon ti fanm piti. Ok? Se yon fanm lou, yon fanm chaje, yon fanm ki pa ret a nenpòt fanm. Donk, m panse ke sa m ap di a, li konnen l e l sou wout tou. L ap fè l. Donk, èske sa ta vle di rezon ki fè ou pa dakò e leta ki fè fineray lan, li ta nan tout vanjans sa a? Donk, jan prezidan an mouri a, li mouri yon fason ke tout moun pa ka konprann. Paske pa gen eksplikasyon avèk sa, epi. Ok? Li mouri yon fason tout moun pa ka konprann, men sa k pou konnen yo konnen. Ok? Sa k pou konnen yo, yo konnen. Donk, prezidan li menm, yo ka chwazi fè sa yo vle ak kò a. Yo pèdi deja. Kò yo se pou yo l ye. Leta pa gen anyen pou l rejwenn ak kò sa non. Ok? Si w pa t ka ba l sekirite, nou lèse l tonbe konsa, e pa kò a ki enpòtan. Vi a pa t enpòtan, e pa kò a. E poukisa, daprè ou, fanmi an, ann di madanm ni ta refize èd leta pou koze fineray la? Ki aspè mistik ou wè nan sa? Ban m di w yon bagay. Gon bagay yo toujou di. Si ke ou pèdi, ou pa pran kòb. Ok? Imedyatman ou touche, ou p ap ka fè jistis. M konprann. E donk, yo tou peye w? Ya, yo peye w, ou p ap ka fè jistis. E menm jan, si yon moun ba w yon kalòt, ou konnen w deside pou w tiye moun sa, ou pa remèt li l. Ok. E ou pa asepte l mande w eskiz. Ou pa tande l. Ou pa rete menm. Gen moun m konnen. Ou fin pran kalòt lòt ou ale. Non, gen moun w ap di eskiz, l ap tande w, l ap di w l padone w, men l ap manje w kanmenm. Non. Padon ret padon. Te pou te mande l eskiz la tout kè w, li pa ka fè anyen ankò. Ok. Ok, padon ret padon. Meyè solisyon e pa tande l. Mwen, an mistik, yo di m pa gen sa non. Paske m chita anba bouch granmoun. Yo di m an mistik, pa gen afè de inosan. Depi yo ba w pa, depi espri oubyen dyab y al vann ou an bay pasaj, w ap pase. Sof ke, ban m di w, sof ke yo di, lè moun sa fin mouri, yo jije w. Aprè jijman, moun sa, y ap lage l. Fè l fè zonbi evade. Vwala, anpil fwa ou konn wè moun fou nan lari an, ou konprann sa m di w lan, moun nan pa konn kiyès li ye, se moun sa yo. Moun sa yo moun ki al rekontinye viv ki gen pou mouri. Men se te inosan moun sa yo te ye. Bon, ban m di w, e rezon sa yo, se bagay ki p ap janm ka fini paske gen yon pakèt oungan, yon pakèt konnen, ti grangou yo ye. Nenpòt ti mounen fè yo fè sa yo pa dwe fè. E menm jan gen yon ekip malfektè depi w parèt devan l lè w ba l 10 goud, li ka fimen yon sigarèt, oubyen l kache 10 goud kleren, l ap tiye menm Bondye pou w depi l kapab. Ok, l ap tiye menm Bondye pou ou. Men oungan sa yo kounye a la, yo pa mete tèt yo an plas pou yo aprann konnen jije byen ou mal. Ok? Sa vle di se moun ki mete tèt yo nan yon pozisyon ki di bon se mwen ki pou gen plis lajan, se mwen ki pou gen pi bèl peristil, pi bèl kay, e mwen ki pou woule pi bèl machin. Sa vle di, depi se kòb la ki vini nenpòt jan l ap fè l. Ban m di w, paske nou sanse prèske fini, nan tout sa yo, enfòmasyon mistik sa yo, papa w, gran papa w alò, te transmèt ou yo, Kisa ou retenu de positif ladan li? Apa de dyab kap bwè san, dyab moun pa pran swen, dyab moun pa dis, yo pa dat, kòman, kisa ou retenu de positif? Bon, tout sa k pozitif yo se sa l te ban mwen kòm prensip. Ok, fason pou mwen menm pou m fonksyone, jan pou m kondwi tèt mwen tankou l te aprann mwen, timoun ou pa gen dwa trete sa pou kòb. Ok, yon timoun piti ou ka trete sa pou 7 goud. Imajine w k pa ka fè anyen. Non, pa. 7 goud? 7 goud. Sa w di m la? Wi, on timoun piti. Ou trete li pou 7 goud. On maladi k vin lakay ou tou, depi ou jwenn kòb medikaman, ou ka ba l lavi. Non, sa se prensip ougan lakou. Wi, sa se prensip. Men nèg kounye a yo, se voun lajan yo mande, pil lajan. Pil kòb, wi. Pil kòb. Mande yo pa ka fè anyen tou non. Nèg la ap mande w gwo konbyen pil lajan wi. Yo pa ka fè anyen. M tande anpil moun ap plenyen de bagay sa yo. E nèg la mande w pil lajan yo pa ka fè anyen. Men le pli souvan moun yo tout pran. M pa ka pral kote yon oungan tou. Premyeman, depi m al kote w fò m fè yon vizit. Ok? Si vizit m al fè lakay ou a, sa yo rele leson an. M al fè l lakay ou, ou pa pale kòmsi de pwoblèm mwen genyen, m p ap travay lakay ou. Ok, e menm jan tou, gen moun ki pa wèt, men ki ka travay. Gen moun ki wèt ou ki pa ka travay. Ki pa ka travay. Men, mwen pa pral konnen ke sa k pa wè a li menm ki konsyan, li pa pran kòb leson nan men w. Ok, l ap tou di w, esplike m sa w genyen an, m ap ede w. Men vòlè a li menm l ap fòse wè. Ok, l ap fòse wè, l ap ba w pil manti. Pandan ke l konnen ke vrèman vre l p ap ka wè pwoblèm ou an. L ap tatonnen, sa ka rive l tonbe sou li. E pou kesyon revanj lan te pale a, ban m yon dènye bagay sou li. Paske ou te manke klè talè a. Pou kesyon revanj prezidan, bon. Ou di aprè fineray, pral gen yon tèt chaje nan peyi a. Ap gen yon tèt chaje. Donk, tèt chaje sa, èske egzakteman jodi an fineray lan, demen li kòmanse? Kòman sa ye? M panse aprè 3 jou. Aprè 3 jou fineray la? Aprè 3 jou. Ou kanpe dèyè sa w di a? Wi, m kanpe. W asime l? Wi, m kanpe. Ou kwè l? M kwè l. Aprè 3 jou. M sere, m ap sere bout pati sa pou ou wi. Max ap sere. Aprè 3 jou ap gen yon lobo k ap pete. Ok. Anpil sekrè pral devwale, anpil tèt pral cho. Aprè 3 jou, ann di 23 fineray la fini. 24, 25, 26, lobo a ta sipoze pete. Ta sipoze pete. Ou siye dèyè sa w di a. Konsa 27 tou. 26, ah ok, oubyen 27. Wi, paske 3 jou. Enhen. Ok. Ebyen ok. James, n ap, m la wi, m ap tann wi. Kounye a, ou te pale de resèt. E donk, ki resèt ou ta renmen m pataje? Sa w ka pataje. M pa nan tèt ou, m pa konn sa w genyen kòm. Ok, m ap bay yon resèt kòm se pou moun ki gen biznis yo e malfektè ap kraze biznis la. M ap bay yon senp resèt kote ke w p ap depanse yon goud. Ou kapab al chache yon mabouya. Ok, lè w chache mabouya epi w koupe tèt li, ou pran yon grenn piman bouk, epi ou foure l nan bouch mabouya sa epi w antere l devan biznis la sou pawòl ou. L ap rale moun ba ou e malfektè p ap ka vini. Yon dezyèm ankò, ou kapab achte yon grenn ze peyi, ou bere li a bè, ou pase bè sou li, epi w antere l devan biznis la tou, vòlè a vini tou sa l pran se pa l. Ok. Men, si w gen yon bagay ou pèdi, yon vòlè pase l pran l. Mete bagay mwen lakay mwen, m pa ba ou. Ou vini ou pran l. M pral chache yon mabouya. Lè m fin al chache mabouya a, sa m pral fè ak mabouya sa, m pral pran mabouya sa li menm, m ap koupe tèt li. Menm jan, epi m ap antere l anba yon pye bwa. Sou sa m pèdi a. W ap antere tèt la oubyen bouda? M ap antere tèt mabouya. Ok. Sou menm sa ke mwen pèdi a. Ok? Epi, mabouya a li menm ki rete a li menm, m ap pran sa li menm, m ap rache l. Ok, pou m pile l. Rès bouda. Yeah, pou m ka jwenn poud li. Ok? Se mete m pral mete l yon kote, lè vòlè a li menm swa l prèske mouri, pou m trete l. Men sa k pase, nan dènye sa w di an, ou pran mabouya a, ou koupe tèt li. Ou koupe tèt li. Epi ou met yon piman bouk nan bouch li. Nan bouch li. Sa se pou rale moun nan biznis lan. Wi, sa se pou rale moun nan, e pa tout kò mabouya a? Non, tèt la. Tèt la. Donk, w ap toujou jete ke a. W ap jete ke a. Ou pran tèt la, ou met piman bouk, ou antere l devan biznis lan. Devan biznis lan. Pou dènye a li menm, ou pran li, ou mete, ou koupe tèt lan. Ou koupe tèt la epi ou antere l anba yon pye bwa. Anba yon pye bwa, nenpòt pye bwa. Nenpòt pye bwa. Sou pawòl ou, sou sa w bezwen an. Ok. Epi ke an, ou fè l tounen poud. Poud. Ou pile l. Ou pile l. Lè moun sa vini pou w ka trete l avè l. Ki moun w ap pale? Oh. Moun ki te pran sa, sa l pa t pou li a. Ah, paske l ap malad. Kounye a oblije. Ka menm prèske mouri. Si se yon moun pa w. Se yon viris, se pou tou fè antidòt la. Wi. Si se yon moun pa w. Men sof ke w ap mete l, w ap di mabouya, se pa mwen k fè w ap soufri. Se moun nan k fè w ap soufri. Ok? Nan maji, lè w pèdi ou pa bezwen konn si se Pyè, se Jen, se Jak. Men sof ke 26 lèt yo, yo la pou nou. Ok. Ok? Ou pèdi yon bagay ou pa konn kiyès ki pran l, ou ekri 26 lèt la. W ap jwenn moun nan kanmenm. Ok. Epi, m ka bay lòt toujou. Bon, ou ka toujou bay. E m panse ke pou fi yo, m pral bay yon grenn resèt k ap bon pou nou. M pa voye n al fè mal avè l non. Ok? Men nou ka jis kenbe li. Lè n angaje. Lè gason antre lakay nou, gon jan yo antre, yo sòti mal. Lè y ap antre, yo bay tout pwomès, fè tout espwa. Ok, men lè yo prale. Sa yo te di a, yo pa janm fè l. Fòk, lè w se fi, fòk ou toujou gon chèz lakay ou byen prepare. Depi nèg la antre, ou di men chèz sa chita. Epi chèz sa, e lè l kraze, l ale. Ok, chèz sa li menm, se kòman ou pral prepare chèz sa. Se yon chèz ou pral gen lakay ou espesyal pou sa. K ap fè 7 jou kafou, 7 jou simityè, 7 jou nan yon legliz. Ok, epi chèz sa li menm ou mete l sou kondisyon ke nenpòt nèg ki vini, pou w mete l chita sou li. Talè, ou serye? Trè serye. Pou m gen yon ti chèz, nenpòt chèz. Nenpòt chèz. Ou met yon bèl chèz e mari w k ap vin lakay ou. 7 jou nan kafou. E si machin kraze chèz la? Machin p ap kraze l. L ap, machin kamyon p ap pase sou li? Non. 7 jou nan simetyè. Nan Pòtoprens lan ou ap di. Men andeyò kote machin pase. An, 7 jou nan simetyè. 7 jou nan simetyè. 7 jou nan legliz katolik. Wi. Apre sa m al lakay mwen avè l. Al lakay ou avè l. Sou pawòl? Sou pawòl ou. Oh, medam, m pa konn si nou pral fè bon wi, bagay sa. Ke nenpòt nèg ki vini tou. E m ap di sa tou, ou gen yon nèg tou. Ou bezwen pran bann nèg sa, pa al fè mal. W ap nik pran boksè nèg sa. Ou ekri non nan mitan l, 3 fwa. E ou pran yon ke militon blan. Ou mete nan fouk boksè a, epi ou vlope li a fil sèl. Imedyatman ou fin vlope l a fil sèl epi ou antere l nan yon kafou. Epi nèg sa li menm gen bagay l ap wè. E si yon moun fè yon manti sou ou, ou pa di moun nan anyen, moun nan di w di. Ou pa nan pale avè l. Enben jan granmoun yo konn di a, ou pral fè bouch la vire. Si se yon fi, w ale w achte yon kòk, w achte yon poul. Koulè li, si l wouj, si l nwa. Si se yon gason, w achte yon kòk. E lè w fin achte kòk sa a, ou pa fè lòt bagay avèk li. W achte l sou non moun sa a. Ou mete kòk sa a yon kote. Ou fè l fè 3 jou ou pa ba l manje, ni ba l bwè. Men ou mete l yon kote pou l pa mouri. Epi, ou pran kòk sa a, ou mete l nan yon pye bwa, ou pandye l tèt anba. Tou vivan. Tou vivan. Sou non moun nan. Epi ou fè yon moun moute pye bwa a pou ou, vide ti gaz sou li, met dife sou li. Oh. James, m te kontan gen w nan emisyon an. M kontan avèk ou tou. Vwala. E kite nimewo pou nou, silvouplè. E nimewo telefòn nan se 37 77 81 28 46 99 90 31. Bay li ankò. 37 77 81 28 46 99 90 31. Bon, pòt nou toujou louvri, epi n ap tann ou yon pwochèn fwa. Mèsi. Yon pwochèn fwa, m ap pote plis bagay pou moun yo tou. Wi, n ap tann ou pou yon pwochèn okazyon. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi.